Vwala medam, mesye, bonswa, bonswa, bonswa. Sa pral depan de lè m plake sou ekran telefòn ou. Bonswa, bonjou. Nou wè kiyès li ye deja. M pa bezwen fè pleyonas, nou wè kiyès li ye deja. Ebyen, avan m kòmanse, m kapab di nou, si nou abòne avèk chanèl la, m ap di nou mèsi. E si w poko abòne tou, se kounya ou sipoze fè l. Ebyen, medam, mesye, san m pa pèdi tan avèk nou, pwomès se dèt, nou kapab remake m te deja anonse yon videyo avèk tout ansyen zanmi Gazzman yo ki ta renmen retounen zanmi Gazzman ankò. Mwen fè yon ti remak, mesye yo genlè poko konprann nan kisa Gazzman ye, paske m wè mesye yo ap chèche rekonsilyasyon an nan yon fason ki pa nòmal. Rezon k fè m di sa, mesye yo ap plenyen ke Gazzman rejte tout zanmi ki te ansanm avèk li pou manadjè a. Ebyen, pandan mesye yo ap chèche pou yo retounen anba vant Gazzman, se manadjè a y ap atake. Se manadjè a y ap mande pou Gazzman voye ale. Ti mesye, byen konte, mal kalkile. Si tout fwa vre nou ta vle retounen anba vant Gazzman, si tout fwa nou ta vle rejwenn amitye Gazzman, se pa manadjè a pou nou pase. Se manadjè a pou nou oblije ap rale sou kòd pou n ta vin fè manadjè a zanmi nou, pou n ka rive atenn amitye nou avèk Koulè. Ou wè toutan se manadjè a n ap atake, pou n panse se li pou Gazzman oblije voye jete pou ranmase nou. Nou nan, nou fèk kare nan pwoblèm. Rezon, nou sipoze konprann ke manadjè a plis ke yon manadjè pou Gazzman. M panse nou tout, nou gran timoun, nou konprann sa m ap di a. Demwazèl la, oubyen madam nan, li plis ke yon manadjè pou Gazzman. Alò nou pa ka mande pou Gazzman voye l jete. So, mande Gazzman voye l jete pou nou, se kòmsi nou di Gazzman voye tèt li jete tou. Alò mesye, kreyòl pale, kreyòl konprann. Si tout fwa nou vle Gazzman retounen menm jan avèk nou, ebyen se manadjè a pou n chèche zanmi, pase pa manadjè a pou n wè, pou nou wè si li ta aksepte nou. Men si nou panse se manadjè a n ap atake, n ap mande pou voye ale, pou n ka jwenn Gazzman, enben nou fèk kare pa jwenn Gazzman. Paske manadjè a p ap ni moute ni desann. Li ka ale wi, si e sèlman si relasyon li ak Gazzman nan kraze. Men si relasyon an toujou egziste, avèk kesyon n ap mande pou voye Babou ale, dis dat, sa e nan mouda nou. Ti mari p ap moute, ti mari p ap desann.